Nou ap salye nou tout, n ap di nou bonjou, bonswa, depandaman de ki kote ou konekte e ki kote ou pral gade videyo a. Nou panse ke li nesesè e enpòtan ke kèlkeswa moun ki enterese envesti nan kripto, fòk ou konnen tèminoloji yo, siyifikasyon chak mo. Se poutèt sa, bit nou e chache enfòmasyon yo e mete yo disponib atravè de videyo e avèk pòs ke nou genyen sou rezo sosyo yo pou kapab aprann, konprann e envesti. E envesti nan bit nou. Ok, n ap di tout moun abòne, bay like, fè kòmantè, epi envite lòt moun vin gade ansanm avèk ou. Ann ale kounye a la pou n kapab wè premye definisyon an ki se SEX, CEX. Ann nou li ansanm. Echanj santralize. Echanj santralize, ou SEX, CEX, ki gen definisyon li an anglè kòm Centralized Exchange, se yon kalite ou yon fòm dechanj kriptografik ki pèmèt itilizatè li yo achte e vann monè kripto yo, ou monè kripto. Menm jan avèk echanj de valè yo, ke nou konn tande pa egzanp nan kesyon bousye, SEX, CEX, itilize yon baz de done, tankou yon liv, pou fasilite echanj yo. Byen ke, jan nou sot li l la, byen ke nou pral pale de DEX aprè, men echanj santralize a li menm li depann de yon platfòm, konparativman avèk echanj.